Videyo sa a, san dout, se pi bon videyo ou pral gade pou jounen an. Mwen garanti w sa. Kote ke mwen pral fè yon konparezon ant TikTok e Kwai pou nou dekouvri kiyès ladan yo ki bay plis kòb. De aplikasyon sa yo mwen fè videyo pou m montre kòman nou kapab fè kòb avèk yo deja, kòman retire kòb sou yo. Men nan videyo sa a, nou pral konpare yo pou nou wè kiyès k ap bezwen plis atansyon nou, kiyès ki merite plis atansyon nou. Se si ke n ap bezwen kontinye itilize toulède, paske si toulède bay kòb, n ap bezwen kontinye itilize yo pou nou fè kòb. Men sa ki bay plis kòb la, se li menm nan nou pral bay plis tan nou. Gade match sa jiska dènye kout siflè a pou kapab dekouvri tout avantaj ki genyen nan 2 aplikasyon sa yo. Gwo salitasyon a nou tout, non pa m se Schiller Antoine e se avèk anpil plezi pou m vin prezante nou kontni sa sou chanèl pa nou an ki se Technobus TV. Nou pati wi la. Pou match la ka pi senp, n ap fin bay tout avantaj TikTok bay yo, tout mwayen ou kapab fè kòb avèk TikTok yo, epi aprè pou nou bay tout mwayen ou kapab itilize pou fè kòb avèk Kwai yo. Nou pati wi la. Nou pral antre sou aplikasyon TikTok la pou nou kòmanse wè kòman sa ye. Lè w antre sou aplikasyon TikTok la, nou ka remake anlè a la genyen yon ti boul anlè a la, sou bò goch la. Ti boul sa, si m klike sou li, l ap tou voye m kote pwomosyon ye a, m gen dwa pase pa anba a la tou kote ki make pwofil la. Mwen klike la. Lè nou rive nan pati sa la kote nou gen videyo nou yo, n ap wè gen yon ti boul anlè a la. Atansyon, ti boul sa li pa disponib pou tout peyi. Sa ka rive kote w ap viv la, ou pa wè l parèt pou ou. Ti boul sa ki parèt anlè a la, li parèt konsa, se paske se koup di mond lan. Aprè koup di mond lan, li p ap yon ti boul ankò, l ap vin tounen yon ti bagay jòn ki parèt anlè a la. N ap bezwen klike sou li. Men pa enkyete w, si ti boul sa pa parèt pou ou, gen lòt mwayen ou kapab fè kòb avèk TikTok ke m pral montre w nan videyo sa la. Lè nou rive nan pati sa la, nou kapab wè premye fason ou kapab fè kòb avèk TikTok la ki se lè w envite yon zanmi. TikTok deja di m la, depi m envite 10 zanmi, l ap ban m 1000 reais, l ap ban m 100 reais pou chak grenn zanmi ke mwen envite. Nou kapab remake la, sa se kòd mwen an. Si w potko janm gen TikTok sou telefòn ou, sèlman mete kòd sa n ap wè anba la, nan espas ki anlè a. Lè w antre sou aplikasyon an, l ap ba w espas sa pou ke w kapab mete kòd la. Ou fin mete kòd la, ou vin la, ou konfime l. N ap wè la, TikTok li menm, chak grenn zanmi w envite, l ap ba w 100 reais pou chak grenn zanmi sa yo. Si w envite 10 zanmi, TikTok li menm, l ap ba w 1000 reais. Men gen yon bagay ki vrèman enpòtan. Lè ke w envite zanmi sa yo, ou sipoze di yo pou ke yo fè 10 jou ap gade videyo sou aplikasyon sa pou pi piti 30 minit. Yo sipoze fè 30 minit ap gade videyo chak jou sou aplikasyon sa pandan 10 premye jou yo antre yo. Sinon, ou p ap kapab fè tout 100 reais la. TikTok la ap ba w nan kòb sa, li p ap ba w tout nèt. M panse ke nou, plizyè zanmi ka met ansanm, nou fè 1000 reais sa. Ou pran 10 zanmi la, ou envite yo, epi ou separe kòb sa avèk yo. Se vrèman senp, nou ka jere l konsa. Lòt fason ou ka fè kòb avèk TikTok ankò ki se lè ou pibliye videyo. Tande byen wi. Mwen menm la, si m pibliye yon videyo TikTok, l ap peye m. Li vrèman senp. Pandan gen moun k ap pibliye videyo, yo pa konnen ke yo kapab fè kòb avèk videyo y ap pibliye yo. Men TikTok li menm li di w la, pibliye videyo, m ap peye w. Men pou pibliye videyo pou fè kòb avèk li a, ou bezwen vini nan pati sa la, ok? Nou bezwen vin la pou klike kote ki make publicar la la, pou kapab pibliye videyo a. TikTok li menm l ap ba w 500 pwen pou videyo sa ou pibliye a. Si m t ap fè sa la, m t ap sèlman bezwen vini nan publicar, ok, nan pati sa la. Epi mwen t ap vini nan telefòn mwen an, mwen mete yon videyo, ok, m t ap mete yon videyo la, epi TikTok li menm li t ap ban mwen 500 pwen. Men m pa pral mete videyo pou videyo a pa vin long la anpil, n ap retounen nan sa ki pi enpòtan. Ok, sa se dezyèm fason an. Twazyèm fason k ap fè kòb avèk TikTok, ou kab fè anpil kòb, m panse fason sa se fason ki moun fè plis kòb avèk li a, ki se live. Lè w fè live sou TikTok, mon ami. Lè w fè live sou TikTok, yo toujou ap voye kado pou ou. Moun ki ap gade live la, yo renmen sa w ap fè a, yo toujou ap voye kado. Lè yo voye dyaman sa yo, dyaman sa yo ap transfòme yo an dola, epi w ap transfere l sou kont ou. Si n ap gade nan ekran telefòn mwen la, sa se yon screenshot Nelson voye pou mwen lotrejou, ki montre m ke yon zanmi ki fè kantite kòb sa. C'est sûr ke kòb sa li te sipoze plis, se yon bagay n ap travay sou li pou nou wè èske TikTok li byen peye, paske kantite pwen sa yo, li te sipoze bay plis kòb. Se yon bagay n ap travay sou li pou nou wè konbyen kòb TikTok peye pou chak dyaman yo. M panse ke trè byento n ap met videyo sa sou chanèl sa, ou menm w ap ka gade l osi. Abòne pou pa pèdi l. Sa se kòb moun fè nan live, ok. Gen moun ki fè 100, gen moun ki fè 150, 200. Paske chak moun yo voye kado pou ou, kado sa yo konvèti an dola, sa w tande a, pil kòb fèt. Sa se twazyèm fason ou kapab fè kòb avèk. TikTok la. Lòt fason w kapab fè kòb avèk TikTok ankò ki se gade videyo epi TikTok la ap peye w pou kantite tan ou fè ap gade videyo sa yo. Men se pwomosyon ke li, li pa disponib pou tout tan. Ou ka wè semèn sa la TikTok bay li, lòt semèn nan li menm li pa bay li ankò. Sa se bagay ou sipoze toujou ap veye, vini nan pati sa la tanzantan pou wè èske pwomosyon sa li disponib. Gen lòt fason w kapab fè kòb avèk TikTok ankò ki se tcheke sou aplikasyon sa. Chak jou vin sou aplikasyon an, ou fè TikTok konnen ke ou antre. Men se pwomosyon sa yo ye toujou. Sa yo pa disponib chak jou. Nan moman n ap pale a la, m ap fè videyo sa la, li pa disponib. Men ou ka toujou verifye tanzantan pou wè èske li disponib sou. W ap sèlman antre sou aplikasyon an, w ap wè kote pou tcheke a, w ap tcheke epi TikTok li menm l ap ba w pwen, w ap konvèti pwen sa yo an dola ou transfere sou kont bankè w. M panse ke TikTok la li menm li choute tout penalti pa l yo. La pa gen anyen ankò la, TikTok ap fin jwe pati pa l la, la nou prale pou Kwai kounye a. Bon, nou ka remake la, imedyatman m antre sou aplikasyon an, kisa Kwai di m la? Kwai di m 195 reais pou mwen chwazi koupon. Men sa yo, nou p ap pale de sa kounye a la. Nou pral antre nan pwomosyon dirèkteman pou nou ka kòmanse a la baz pou wè tout bagay yo. Men Kwai la, apèn m antre la, li gentan ap voye lajan sou mwen la. Nou ka remake, m antre la, Kwai di men kòb pitit mwen, men kòb, men kòb, men kòman pou fè kòb. Men, m pral antre nan pati sa la, kote nou wè k ap vire a la, sa se kòb m ap fè la. Sa k ap vire anlè la, se kòb k ap fèt. N ap wè la 34 pwen, sa se kòb Kwai li menm l ap peye m la pou videyo mwen gade. Toutan m ap monte la, m ap pase sa yo la, Kwai li menm l ap peye m pou videyo sa yo. N ap wè la, toutan l ap vire la, se kòb k ap fèt. M antre la epi Kwai di m pitit gason m, men lajan. Bon, n ap antre, n ap klike sou pati sa la, ok, pou nou kapab wè tout pwomosyon Kwai yo. La nan pati sa se kote tout pwomosyon Kwai yo yo sitye yo. Kounye a pou kòmanse, n ap bezwen gade kòman ke nou kapab fè kòb avèk Kwai. Premye fason an ki se pou envite zanmi osi. Jan ke m te di nou pou TikTok la, sou Kwai la li pa diferan. Se toujou pwomosyon. Ou ka wè semèn sa la Kwai li menm l ap peye 50 reyais pou lè ou envite yon zanmi, lòt semèn li di l ap peye w 500, 600, 700, jiska 1000 reyais pou chak 5 zanmi oubyen 10 zanmi ou envite. Men pou moman la, pwomosyon Kwai genyen an ki se 50 reyais pou chak zanmi ou envite. Pou envite zanmi sa a, se toujou menm jan avèk TikTok la. Zanmi ap bezwen mete kòd ou a. N ap wè la, sa se kòd mwen an. Si ou gen Kwai sou telefòn ou, ou ka toujou telechaje aplikasyon sa a e ou mete kòd sa n ap wè la. Pou envite zanmi, w ap sèlman kopye kòd sa a, ou voye bay zanmi an. Imedyatman zanmi an mete l, li fè kantite tan yo sou aplikasyon an, w ap kapab fè 50 reyais sa. Men sa Kwai di. Kwai di konsa, pou ke ou fè tout 50 reyais sa konplètman, zanmi an li menm, li sipoze mete kòd ou a. Premyèman, w ap fè 3 reyal. Zanmi sa, si l fè 1 a 10 jou, w ap fè 10 reyal sou aplikasyon an. Si l fè 11 a 24 jou, w ap fè 22 reyais anplis. Si l fè 25 a 31 jou, w ap fè 14 reyais anplis, k ap vin bay yon total de 49 reyais. Kwai di 50 reyais, men mwen, mwen wè ke se 49 reyais l ap bay. Petèt Kwai li menm li gen dwa ba w yon reyal anplis aprè, men se 49 reyais mwen l ap bay. Men se konsa pou fè kantite kòb sa. Se pa sèlman envite zanmi an, fò ke zanmi sa li menm li kontinye itilize aplikasyon an pandan 31 jou pou ke yo kapab fè tout 50 reyais sa. Mwen wè l pi difisil ke pa TikTok la. Paske TikTok li menm, 10 jou zanmi an fè, ou deja fè 100 reyais sa. Bon, sa se premye fason an. Lòt fason ou kapab fè kòb avèk Kwai ankò, ki se gade videyo m te montre nou talè a la, nan kòmansman. N ap wè sa k ap vire anlè a la, se kòb m ap fè la mwen menm, ok. La se kòb k ap fèt, kòb k ap fèt. Sa k ap vire anlè la, toutan m ap gade videyo, gade videyo, se kòb k ap fèt la. N ap wè la 90 pwen m fè la, se kòb k ap fèt, toutan m ap gade videyo, kòb ap fèt, ok. Sa se lòt fason w kapab fè kòb avèk Kwai la ki se sèlman chita ap gade videyo. Ok, kounye a nou pral gade lòt fason ki genyen ankò pou fè kòb avèk Kwai. Sa ki se rekonpans chak jou. Rekonpans chak jou sa, se chak jou ou antre sou aplikasyon sa, ou tcheke. Menm jan TikTok genyen l lan tou a, ou vin la, ou tcheke. Men sèlman Kwai li menm li bay plis pwen. Ou tcheke la, ok. La m tcheke la pou m kapab resevwa rekonpans sa yo la. M ap sèlman klike nan pati sa la. Ok. La mwen apèn resevwa 1000 Kwai Golds. Kwai Golds sa m ap sèlman bezwen transfòme yo an kòb epi mwen transfere yo sou kont mwen an. Li vrèman senp. Sa se lòt fason w kapab fè kòb avèk Kwai la. Lòt pwomosyon Kwai gen pou moman an la ankò ki se Pibliye videyo ki gen rapò avèk Coupe du Monde lan, epi li menm l ap ba w pwen. Depi w pibliye videyo ki gen rapò avèk Coupe du Monde lan, Kwai li menm l ap ba w pwen. Lòt fason ou kapab fè kòb avèk Kwai ankò, si w renmen achte sou entènèt la, si w renmen achte online, ou kapab achte atravè de Kwai, epi Kwai li menm l ap ba w 5 riyal. Si m antre sou sa la, n ap wè tout kote ki gen pwodui k ap vann yo la, ok. La se bagay, se pwodui k ap vann yo. Si m achte yon pwodui la, Kwai li menm l ap ban m 5 riyal an retou. Lòt fason w kapab fè kòb sou Kwai toujou, se lè w gade live. Gen moun k ap fè pwomosyon pou biznis yo, bagay sa yo, pou pwodui y ap vann, ou menm ou gade live sa a, Kwai li menm l ap peye w pou live sa yo. Gen moun la se vann y ap vann pwodui, tankou moun sa pwodui l ap vann. Imedyatman ou gade live sa a, l ap ba w pwen. Kounye a la si n ap desann pi ba la toujou pou n wè lòt fason w kapab fè kòb avèk Kwai la, m wè yo anpil la mwen, yo anpil devan m nan la. Lòt fason w kapab fè kòb avèk Kwai la ankò ki se lè ke w parye, si ou menm ou renmen parye sou match k ap jwe nan koup di mond yo, sa a se yon pwomosyon pou moman an li ye. M panse ke aprè koup di mond lan li p ap disponib la ankò, men jan ke m di nou an, toujou gen pwomosyon ki diferan. Chak epòk gen yon pwomosyon diferan. Ou sipoze toujou ap tcheke pou wè ki pwomosyon ki genyen. Tankou nan moman la, akoz de koup di mond lan, si ke ou chwazi ekip yo la, tankou la n ap wè Pòtigal k ap jwe jodi a la, m gen dwa chwazi ki ekip k ap genyen, èske se Pòtigal oubyen ekip k ap anfas la, ki se Gana. Si m chwazi Pòtigal la, Pòtigal genyen, m ap fè pwen avèk yo. Kwai li menm l ap ban m 1000 pwen si ke m ta chwazi ekip k ap genyen antre 2 ekip sa yo la. Kwai li menm l ap peye m pou sa. Jan ke m te di pou TikTok la osi, Kwai li menm li genyen la osi ki se lè ke ou tcheke a. Ou tcheke chak jou. Chak jou ou antre sou aplikasyon an, ou tcheke. N ap wè la, Kwai li menm, jan ke m sot genyen talè a la, ou gen dwa tcheke la tou. Ou fè 100 pwen anplis. Talè a m te sot tcheke nan premye pati a. La m gen dwa vin la m tcheke ankò la. Sa w tande a m fè 100 pwen. Gen plizyè kote la m kapab tcheke pou ke mwen fè kòb. M apèn fè 100 pwen la anplis. Paske mwen sot tcheke nan pati sa la osi. Kounye a la n ap wè la ankò, Kwai di m konsa, pou m gade videyo ki gen rapò avèk koup di mond lan la, l ap peye m pou sa, l ap ban m 300 pwen. Si m vin la, m kòmanse gade videyo ki gen rapò avèk koup di mond lan, Kwai li menm l ap peye m pou sa. Si m ap retounen la ankò, m gade ki plis avantaj ki gen la toujou, paske, waw, yo vrèman anpil, yo anpil, yo anpil, yo anpil. Lè te m gade la ki avantaj ki gen ankò. Kwai di m konsa, si m mete kòd zanmi ki te envite m nan, l ap ban m yon reyal anplis la. Wè la, si m mete kòd la la, l ap ban m yon reyal anplis. Ou menm si w mete kòd mwen, l ap antre sou aplikasyon an, Kwai li menm, l ap ba w yon reyal paske w mete kòd mwen an. Lòt fason la ankò, depi w gade live sou aplikasyon Kwai la, Kwai li menm, l ap ba w pwen pou sa. Si m antre la, m kòmanse gade live la, Kwai li menm, l ap ban m pwen pou sa. Gen live pou pwomosyon moun ap fè pou biznis yo, gen live pou moun nan k ap fè videyo nòmal yo. Sa vle di depi w gade live sa yo, w ap kapab fè pwen avèk tan sa ou pase ap gade live sa yo. Lòt fason nou kapab fè kòb avèk Kwai la ankò ki se toujou live yo. Menm jan TikTok li menm, moun ap voye kado pou ou nan live yo, Kwai li menm, moun voye kado osi. Sèlman Kwai li menm li peye plis pou kado ou resevwa yo. TikTok li menm pafwa li bay kèk ti santim pou kado ou resevwa yo. Men Kwai li menm li bay plis, genyen se 3 dola, genyen se 5 dola li bay pou chak kado ou resevwa lè moun yo voye pou yo. Kounye a la m panse ke tout benefis, tout avantaj Kwai yo la, nou bay tout la nèt. Men pa bliye se pwomosyon yo ye, gen dwa lòt semèn k ap vini la gen plis pwomosyon. Men pou semèn sa la se pwomosyon sa ki disponib, nou tou mete yo fas a fas avèk TikTok la. Match fini wi la. Kounye a, rezilta pa depan de mwen menm. Rezilta depan de ou menm ki t ap gade videyo sa, pou kite nan kòmantè pou di kiyès ou panse ki genyen match la. Èske se TikTok? Èske se Kwai? M pa konnen. Rezilta depan de ou menm ki t ap gade match la, pou kapab di nan kòmantè yo, kite nan kòmantè yo èske TikTok ou panse ki gen plis, ki bay plis avantaj, oubyen èske se Kwai ki bay plis avantaj. M panse ke randevou a kase pou yon lòt videyo sou chanèl sa ki se Technobus TV a. Mwen renmen nou anpil. Au revoir, à la prochaine.